Sa pa genyen. M pa konprann wi, men gen kèk tan la, nou nan afè pa bon nan etchemay la, mesye, men bon jan pou ye, mèt la. Bon jan pou ye. Se briye pa prezans li. Wi, prezans li briye tou. Poukisa m pa pran l pa nan kote sa pito? Shabba lage kò nan 10 è 10 avèk yon kostim de ansyen dakoun yo sou li. Bagay terib, mèt la. Shabba gon soulye nan pye l, sa pa ka pran kou ankò, mèt la. Sa pa ka pran kou. Se pousyè ki genyen nan espas la zanmi. Sa pa yon bagay monchè. Sa pa yon pwoblèm monchè. Bagay la w ap voye pou a la sòs la, li te ka chatre li, chatre li, li ta pran yon mil ladan l, chansonye pou Shabba, paske Shabba nan sitiyasyon konplike, Shabba nan sitiyasyon difisil, Shabba pa ka met sa a mèt la. Pou al sou mwen mèt la. Èske se pousyè yo w ap pale oubyen? Pa bay pousyè sa a. M soulye a nèt, soulye a di m pa ka. Ki non soulye a? Ki mak li? Soulye a. Li pa gen mak. Li pa gen mak. Bon, pa konnen, ou pa two wè l. Se yon foto ou wè zanmi. Menm mak li pa kite. Sa vle di ke, bon jan. Antouka, fò n felisite li. Fò n felisite li. Li fè yon bagay de gran kouraj, kontrèman avèk yon pil lòt visye. Yon pil lòt visye nan HMI la, ki chante pou prezidan, k al manje, k al manje, m wè anpil nan yo k ap nibe asyèt nan Palè Nasyonal. Youn nan yo pa ekri anyen sou paj yo. Kouraj Shabba se yon bon kouraj, fòk nou felisite kouraj Shabba. Epi lòt moun ki briye ankò tou, se Moïse Jean Charles. Se sèl Moïse Jean Charles ki te ka fè sa. Nan moun ki konn ap pale, e denonse prezidan, lè l ap pran move wout, ou konprann sa m di w la, ki rive Okap, ou wè yo pa fè, yo pa fè san, kòman bagay la rele a, gon ti bagay lè w mete l nan sòs pwa k bon anpil, soupoudre. Ou konprann? E sèl Moïse Jean Charles ki pou al Okap la, yo pa fè soupoudre avè l pou janm wè moun yo t an kòlè a. E se sèl moun ki rebay Martine souri tou a. Wi, Martine jwenn yon souri, Moïse Jean Charles la bay, men ke pwochèn fwa mwen rele kòl la, lè y ap mare l pou ou, fò w fè l desann pi ba. Ou konprann sa m di w la? Gen de kostim ou mete, tout sa yo, yo anseye yo nan pwotokòl. Gen de stil kostim ou mete, gen yon kote pou kòl la rive. Afè kòl ret sou biskèt la, sa pa alamòd ankò. Kòl la e sou lonbrik, sou lonbrik ou pou l chita. Ou konprann? Aprè sa ou te kòrèk, ou te kòrèk. Epi Edo, pa bliye, bagay w ap voye pou alasòs la, n ap fè yon jan chatre li pou n bay Shabba yon soulye. Shabba bezwen yon soulye. Paske Shabba, Shabba, nou pa konprann sa. Se espas lan ki te gen pousyè, zanmi. Lapenn yon, lapenn yon moun se pou tout moun. Sa pa pou pousyè. M di w lapenn yon moun se pou tout moun. Talè, Atis yo se atis, se de moun ki abiye chè. Pou w wè. Shabba ban m yon chita 10 è 10, ti kosim nan, ti kosim nan bay pwoblèm, soulye a bay traka. Chosèt la ankò lòt tèt chaje. Kosim nan ka chè, ou pa konnen, zanmi. Shabba te trè mal parèt. Se yon atis li ye. Shabba se yon nèg n apresye. Se yon atis li ye. Men nou di w, Shabba fè nofraj nan antèman. Jan Shabba parèt la, Shabba Kite Shabba an repo. Dayè se sèl atis ki. Se chita a pa bon. Chita a pa bon. Shabba, Shabba ban m yon chita 10 è 10. Ou wè, chita sa, lè atis ou yo al yon kote, gen yon jan pou w chita. Ou wè lè w gen, lè w gen soulye sa w kòmanse pran kou, pa kapab ankò, pa ka pran kout zegwi, ou konn pran yon chita, ou met soulye a anba chèz la. Ou chita, ou bat pou soulye w kache anba chèz la. Konprann? Ou kache l anba chèz la. Lè sa, si w yon moun, kote soulye a kache anba chèz la, ou anmègdan, ou anmède, al ba w yon kout kamera, konn se yon moun ki gen yon pwoblèm pèsonèl avè w. Men ou pa ka gen yon soulye an defayans konsa, yon soulye fyèl Se pousyè ki gen nan espas lan, Bob, kite sa. Epi w al chita 10 è 10, epi w gaye soulye a ankò, yo wè soulye a tout chosèt la. Alò, m konnen chemaj la gen ti pwoblèm, vi noktin nan disparèt, nèg yo kraze bagay yo, ensekirite, moun pa ka fè anyen. Ou konprann sa mwen di w lan? Ou ka gen yon difikilte, men lè w genyen nou gon jan sou bagay. Dayè, si soulye m pa, wè, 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 gade. Ann retounen sou sa. Lè w gon soulye an mal dan fò konsa, ou pral anba chèz kote w chita, ou kwaze pye w konsa, epi pèsonn pa gen kontwòl soulye a. Bon, ann al fè yon ti pale. N ap fè jwenn yon soulye. Talè. N ap fè jwenn yon soulye. Ok, ann al fè yon ti pale.